konn poukisa fanm pa janm sispann panse avè w? Ebyen se paske w voye mesaj bòn yo tankou nèg ki pè. E w pa ka ap swiv King Love epi pou nan nivo ba etaj sa a toujou man. Ou vle konn kijan pou w antre nan rèv manzè san ke w pa menm bezwen bò kote l pa vre? Pran swen w gad videyo a koz m pral ba w 4 SMS pou fè l fè nwit lan ap bat tèt li jiskaske l santi l pa ka viv san ou man. Si n gen kesyon kontinye poze m ap reponn nou. Epi si n gon bagay sekrè se sou Instagram pou n kontakte m. Ekri vibe nan kòmantè yo kounya pou n fè m santi n ansanm avè m epi san pale anpil n ap pase a premye pawòl la byen rapid ou ka di l. M pral dòmi, men m ap kite imaj ou kòm dènye bagay ki rete nan lespri m. Pa etone si demen w ta leve ak yon anvi ki pa nòmal pou tande vwa m, koz m ap toujou yon etap devan zye w bee. Yow, mesye, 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 si m ta di n, èske n janm tande yon seri de pawòl ki gen efè psikolojik ki egzajere nan degre sa a, m pa kwè n ap di m nou konn tande yo, man, paske yow, otomatikman ke w fin di moun nan l se dènye imaj ki ret nan may ou, e w fè l konnen ke li pa bezwen etone, man, si l ta leve demen si Dye ve l santi l anvi tande vwa w. Tout sa w di yo baz, se pa fòseman kòmsi m ta di w se bagay ou di k pou fèt non, men otomatikman ke w di yo, se efè psikolojik la, se li k pi enpòtan baz. E sa k fè otomatikman ke w gen kapasite pou itilize yo, jan ke m di w la man, yow, w ap sezi wè kòman w ap jwenn 100 pou 100 rezilta frè. Paske n konn sa l ye deja mesye, depi w ap swiv King Love se 100 pou 100 reyalite n ap ba ou. San pale anpil n ap pase a dezyèm pawòl la byen rapid ou ka di l. M pa bezwen wè w pou m konn kisa w ap panse. Gen yon pati nan ou ki konnen byen kisa n ap konstwi la a, menm si w ta vle kache l. Dòmi byen bee n a fin jwe demen. Baz, ou wè grenn pawòl sa w itilize a la frè? M p ap ba w manti, efè psikolojik sa a li espesyal e sa a se ti prefere m li ye koz ou kòmanse pale, ou kòmanse yon deba ki fò men ou pa fin konkli man. Ou just di l dòmi byen n ap kontinye jwèt la demen. Baz, se konnen w pa konn nan ki degre ke pawòl sa li menm li pwisan. E sa k fè m ap di nou guys, toujou tyen aske lè n ap itilize pawòl yo man, pou nou pa itilize pawòl yo youn de lòt pou chak jou w leve, chak swa ou leve se yon mesaj bòn nwi, yon mesaj bòn nwi. Yow, e pa sa yo k pi evidan man. E lòske w fin di yon mesaj bòn nwi, ou pa sipoze nan pale anpil dèyè l, otomatikman ke w nan pale anpil, yow, se zewo k ap fèt. Se pou n aplike non sèlman pawòl yo, aplike teknik pou nou itilize pawòl yo tou man, sa yo trè trè enpòtan. Twazyèm pawòl la baz, byen rapid, m p ap ba n manti, sa a trè trè lou nan game nan. Ou ka just di l yon bagay konsa, nan fènwa a gen yon sèl bagay ki klè pou mwen, ou se yon fanm ki gen yon pwofondè ke pifò nèg p ap janm ka konprann. E m p ap ba w manti bee, m kontan anpil dèske m se youn nan moun ki wè sa. Dòmi ak sa nan may ou tande baby. Baz, ou wè grenn pawòl sa man, yow, li fè fanm nan santi ke ou se yon nèg kòmsi ki wè yon bagay ki espesyal nan li ke lòt moun pa wè. E m p ap ba w manti, sa gon efè psikolojik ladann ki debòde man, mesye. M pa kwè n ta vle pou m bay pawòl toujou non man, paske yow, liv sa w ap gade a la ki rele Medikaman tout fanm 100 pou 100 may plis mo a, li chaje pawòl a gogo ladann, se yon full package li ye nan game nan. Ou menm ki enterese pou w achte l pou w gen plis detay, plis bagay malè toujou pou w itilize, m p ap ba w manti, link lan nan tèt ki sou kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Si w enterese pou w achte l, al pran pa w la kounya kounya man. Si se Ayiti w ye, ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi, gade sou ekran la w ap wè nimewo telefòn mwen, ekri m sou WhatsApp m ap jere w alèz alèz san presyon frè. Gad sou pwofil lan kounya w ap wè link lan, klike sou li pou w al pran pa w la byen rapid frè. Dayè n konn sa l ye deja mesye, n ap toujou rete 100 pou 100 mal alfa, rèd.